Donk, nou di Bondye mèsi pou tout sa l fè, sa l ap kontinye fè. Nou kapab di jusqu'ici, l'Éternel nous a secourus. E aswè a, se yon privilèj pou nou pataje pawòl Bondye. E lè ke mwen t ap chèche e medite sou sijè sa ki te vini a mwen menm konsènan lapriyè, e mwen t ap gade mo lapriyè, m t ap mande Bondye kisa ke mwen ka di konsènan sa. E se konsa ke mwen vin kòmanse ap fè rechèch sou legliz, sou les chrétiens, e dans l'histoire, m ale nan listwa pou m ap fè plizyè rechèch, e m vin ap vin reyalize ke aswè a pou mwen ta pale sou lapriyè ke Bondye pa reponn. E se pa tout priyè ke Bondye reponn. E gon rezon ki fè m pral pale sou sa. Men avan sa, te m ale nan listwa avèk nou. Paske aswè a m vle preche levanjil. M vle preche levanjil de Kris. Se sa fè ke se pa yon mesaj ke m gen pou legliz aswè a, se yon mesaj m gen pou tout kretyen, pou tout moun. E se yon mesaj ki long, m p ap kapab preche tout aswè a, men m pral kontinye mesaj sa nan social media. Paske m vin reyalize ke gen levanjil ki dwe preche. E nan rechèch ke mwen t ap fè, mwen vin ap retounen nan le passé pou mwen eseye konprann le passé, pou m kapab konprann tan ke n ap viv de nos jours. Paske gen yon pakèt bagay k ap pase de nos jours. Gen yon pakèt dyalòg pa yon kretyen ou dwe fè avèk l'Éternel des armées, le Dieu Tout-Puissant, l'Esprit de Dieu ki nan ou menm pou kapab konprann e detèmine kisa k ap pase de nos jours, pou ede w konprann kisa k ap vini. E pou m fè sa, m te oblije ale back nan le passé. E paske la parole de Dieu fè m konnen ke nan Ecclésiaste premye vèsè 9, li di, il y a rien de nouveau sous le soleil. Si ke pa gen anyen de nouveau sous le soleil, ki vle di ke sa m ap konfwonte jodi a, gen yon pèp ki te konfwonte li deja. Gen kretyen ki te fè fas avèk li deja. E youn nan pi gwo pwoblèm ke mwen reyalize kretyen de nos jours nan tan mwen, alelouya, ke n ap fè fas avèk, se yon bagay ke nou rele, ki pale deja nan televizyon, men se sa nou rele social injustice, oubyen enjistis sosyal ki afekte kretyen atravè lemond e patou e an menm tan tou anndan legliz. E nou jwenn ke lè n ap pale de l'injustice sociale, n ap pale ke lè nou gade le mo justice, ki vle di ke to do the right thing, to make the right decision. Ok, justice is living according nan yon relasyon ki dwat avèk Bondye. Se viv nan amoni avèk youn lòt. E atravè la kreyasyon, the natural creation ke Bondye ba nou sou tè sa pou nou viv. Donk, nou jwenn ke le mo justice, li vle di ke renmen pwochen ou, menm jan ou renmen tèt ou, se pataje amou ki egziste nan la karaktè e dan la nati de Dieu. Bondye se yon Bondye ki amou. E piske Bondye se yon Bondye ki amou, e nou aple a viv dan la jistis e viv dan lamou. Donk, si ke nou aple a viv dan la jistis e viv dan lamou, donk, ki vle di ke se sa ke kretyen an, li dwe fokis sou li menm pou ke li kapab viv. E lè m ale nan listwa, m ap gade sa ki te pase, paske jodi a, n ap fè fas avèk yon mond k ap chanje, n ap fè fas avèk yon mond, alelouya, gen anpil bagay ke ou tande k ap pale, men ou bezwen yon espri de disèneman pou kapab disène, alelouya, e dwat, right from wrong, what is actually happening, pou kapab konprann, alelouya, kisa ke Bondye ap fè nan tan sa. Gen plizyè moun k ap pale ke, alelouya, n ap apwoche nan le tan, pi prè lantekris, e ke gen anpil bagay, gen anpil preparasyon k ap fèt de pwen de vi teknoloji. Yes, tout bagay sa yo nou kapab wè yo. Men konsa tou gen moun ki pa konsène. Gen anpil moun k ap viv ki pa kè de bagay konsa. Gen anpil moun k ap viv, gen sitou gen lidè tou k ap viv konsa tou, ki pa konsène yo de sèt reyalite. Ke nou nan yon reyalite ke nou gen yon monn k ap chanje sou nou menm. Ane sa, se yon ane ke m rele li the year of COVID-19. Ke sa ke nou rele de coronavirus. Se yon ane de pandemi ke nou rele se l'année de la peste. Paske lè mwen retounen back, m di, Senyè, men ede mwen konprann, mennen m back nan yon tan kote ke kretyen t ap fè fas avèk sa nou rele lapès, sa nou rele pandemic, pou m wè kouman yo te viv, kisa ke yo te fè, kouman ke yo te konpòte nou, paske nou gen plis ke 6 mwa n ap nan lè, n ap preche, n ap travay, but kouman kretyen avan yo, kisa k te pase yo? E lè m retounen back nan listwa apre lamò de Jezi Kris, mwens ke 150 ane apre ke Kris vin resisite, nou jwenn ke Lanpi Women te afekte avèk yon plè ki te touye plizyè moun. E plè sa a, ki te fèt nan lane 165 a 180, se te rele The Plague of Galen, ki vle di ke, ki pote le non de pès de Galen. Se te yon ansyèn pandemi ki te fèt, sa t pase lè Anpi Women te nan gè, yo t ap goumen avèk anpil barbaryen, fanm du Moyen-Orient. E nan gè sa yo, yo pran yon maladi nan men ènmi an, epi yo retounen lakay yo avèk li, sòlda yo retounen lakay yo avèk maladi sa, epi yo kòmanse distribiye li, epi kounye a la maladi sa ravaje e an Ewòp, li, e pa Ewòp non, m ap pale in the Roman Empire at the time, paske se te Lanpi Women ki t ap domine. Donk li fè konnen ke kretyen ki t ap viv nan jou sa yo t ap deal avèk pandemi sa, yo t ap viv avèk pwoblèm sa. E lè nou antre nan twazyèm century, pandan ke Lanpi Women te toujou egziste, te toujou an pouvwa, nou jwenn ke te gen yon peryòd de kriz ki t ap fèt, pèsekisyon t ap fèt pou lè kretyen, li te vin intensify, li te vin plis ke oparavan. E pandan tan sa, gen yon plè k ap ravaje siti yo, k ap ravaje peyi yo. E nou jwenn nan lè Women vin antre nan 250 a 262, nou jwenn gen yon lòt plè ankò ki vini, ki rele the plague of Cyprian. Donk, la peste de Cyprien ki vini ankò nan Lanpi Women, kote ke anpil moun ankò te mouri toujou nan siti a, e ekonomi women an te vin afekte. Te gen anpil pwoblèm ki t ap fèt, menm jan avèk de nos jours, ke n ap deal avèk kowonaviris, ekonomi nou afekte, gen anpil pwoblèm, gen anpil travay ki fèmen, anpil biznis fèmen. Ane sa a se yon ane ke anpil biznis, alelouya, lè p ap kapab sipòte ane pwochèn, e m ap pale anplwaye, paske lè ke yo gade revenue yo, alelouya, tout moun pral nan defisi. So, kouman ou pral kenbe yon full staff si ke ane a pase epi ou pa ekonomize anyen? Donk, nou jwenn ke bagay sa yo t ap pase nan tan sa yo, an 260 AD, e gen yon bishop ki rele the Bishop of Alexandria, piske kretyen yo nan tan sa yo t ap preche, yo t ap evanjelize, yo t ap pale de l'amour de Dieu, yo t ap di nou dwe renmen youn lòt, nou dwe travay avè, nou dwe, you know, yo t ap pataje l'amour, e the Bishop of Alexandria ale, li ekri yon lèt, li mande pou tout lokal kretyen yo ale al nurse moun ki afekte yo. Ale al ba yo swen, ale al take care. Plis ke nou vle bay amou, plis ke nou bay love, ale jwenn yo. E yo te mete, yo te voye yon lèt bay tout kretyen pou yo te ale al nurse moun ki te afekte de cette maladie. Wow! Alelouya! O, lese m di w kretyen, yo te ale vre. Yo pran chaj de cette maladie. Yo pran swen moun sa yo. Men pandan y ap pran swen moun sa yo, y ap preche levanjil a moun sa yo. Pandan y ap pran moun sa yo, y ap sove nanm. Pandan y ap pran swen moun sa yo, alelouya, y ap bay, pale de Jezi, y ap di men sa Jezi Kris fè. E anpil nan moun sa yo aksepte Jezi Kris pandan yo sou li de mò e yo mouri avèk Kris nan lavi yo, ki fè ke pandan yon pandemik ap fèt, yo voye kretyen yo pou al bay lamou, e vwala ke Bondye ap sove moun ki malad. Waw! Ekstraòdinè! Men yo menm tou, yo te enfekte. Anpil ladan yo te resevwa maladi sa a. Anpil ladan yo te tonbe e anpil ladan yo tou te mouri. Paske se yo menm ki t ap pran swen moun sa yo ki te malad. Anpil gran, anpil frè, anpil sè, anpil elders, ministers, dyak ki t ap fonksyone nan legliz la a sèt epòk, e de manm ki t ap travay, ki t ap fonksyone nan legliz yo a sèt epòk, tout te ale mete men, epi yo, anpil ladan yo tou te mouri. Men yo te mouri an lafwa. Yo te mouri avèk fwa. E li te ekri ankò toujou, di ke ce comportement de sacrifice de la part des chrétiens, alléluia, in those days, alléluia, li te remakab. Li te trè remakab que l'on se rend compte que la peste est arrivée, li vin arive 3 zan apre ke legliz, pèsekisyon legliz kòmanse, pa lòd de yon anperè ki rele Valérien. Lè m fin li tout istwa sa yo, m oblije ap di, waw, ki leson, kisa ke m kapab learn? Alelouya! Because jodi, de nos jours, n ap fè fas avèk yon pandemic, men se pa legliz k ap pran swen moun covid-19, men ce sont des nurses, des docteurs ki n ap priye pou yo menm, se yo menm ki nan front line la, se yo menm, alelouya, m kòmanse ap konprann les choses pi byen, paske listwa pèmèt ou konprann le présent, pou kapab focus pi byen pou le futur. E plizyè ladan yo, alelouya, nan doktè ke nou genyen yo, nan nurse ke nou genyen yo, k ap travay nan tan sa depi lè covid kòmanse, alelouya, se nurse yo ye. Se kretyen yo ye. Anpil ladan yo ap sèvi Bondye, anpil ladan yo ap chache Bondye, anpil ladan yo priye le Senyè. Donk ki vin fè ke m pa sou sèn la pou m konnen, men mwen si ke genyen ladan yo ki t ap pataje levanjil, ki t ap bay Kris, alelouya, paske gen anpil nan nurse nou yo ki mouri tou, gen anpil nan nurse nou yo ki vin afekte, ki vin malad. Gen de doktè ki afekte, ki malad, men anpil ladan yo te kretyen. Donk sa fè m konprann menm jan kretyen, alelouya, te ranpli fonksyon sa nan le passé, de nos jours, alelouya, nan tan sa ke n ap viv la, covid-19 sa, nou ka pa reyalize sa, men de kretyen ki kanpe, ki t ap bay swen avèk moun ki malad, e vwala ke li te fèt a yon tan nan le passé. Ki fè konprann ke, alelouya, anpil nan moun sa yo kanpe, yo nurse sa yo, doktè sa yo, yo gen ki afekte, ki geri, men gen pa tout ki afekte, ki reprann yo, ki vwayaje. Pandan ke n ap konfwonte sèt pandemi, ki leson ke mwen, alelouya, ke mwen te kapab jwenn ladan ni pami sèt early Christian nan? Mwen vin reyalize ke lavi kretyèn nan se yon vi de sakrifis ke li ye. Alelouya. Yon vi de sakrifis. E lè gen pwoblèm ki vini, li vin double. Li vin doub fwa la valè. E Kris kòmande nou pou nou swiv li. Kris kòmande nou pou nou mache daprè li menm, pou nou pran kwa nou e swiv li. Jezi di, si yon moun vle swiv mwen, pran kwa w e pouswiv mwen. Ki vle di ke mwen menm avèk ou etanke kretyen, nou dwe pran kwa nou pou nou swiv Jezi Kris. E lè ou pran kwa w pou swiv Jezi Kris, alelouya, ou dwe set de egzanp. Ou dwe youn k ap bay egzanp pou sa yo ki poko gen Bondye nan lavi yo. E non sèlman sa, Bondye aple ou, li fè m konprann ke Bondye aple nou a yon vi de sakrifis. Lè kisa nou antann pa yon vi de sakrifis, byeneme? Kretyen, m ap pale ak kretyen aswè a. Yon vi de sakrifis se yon vi, alelouya, kote ke ou oblije sòti nan eta de konfò ou pou al bay men. Yon vi, alelouya, de sakrifis, se yon vi kote ke menm pèsonèl resous ke w genyen, pafwa ou oblije pataje l avèk yon lòt ki nan le bezwen. Lajan ki nan pòch ou, pafwa ou oblije pataje li avèk yon lòt frè ki nan le bezwen. E se yon bagay nou menm lèzòm pandan tout pandemi sa ke nou pratike pou nou ede youn lòt. Frè nou yo, si ke gon frè ki nan le bezwen pou nou wè nan mezi ke nou kapab. E nou jwenn ke non sèlman li mande yon vi de sakrifis, men an menm tan tou li mande, alelouya, petèt menm sante ou, menm safety ou, alelouya, sekirite ou kapab afekte si w ap pran kwa pou swiv Jezi Kris. So kisa yo pran kwa swiv Jezi Kris, alelouya, de nos jours, se pa yon afè de viv yon lifestyle, men se sakrifye sètèn choz pou swiv Jezi Kris. So nou fè fas avèk yon crisis together. Nou nan yon kriz together. Nou kontinye ap priye ansanm. Nou kontinye ap adore ansanm. Pandan nou lakay nou, nou priye, nan atravè radyo, atravè telefòn, atravè entènèt, nou oblije ap adore konsa pou dè tan. Nous faisons, alléluia, de nos mieux pou ke nou kapab, pou nou kapab pran prekosyon, alelouya, pou nou pran dè mezi ke otorite yo mande pou nou pran. Yo mande pou rete, alelouya, 7 pye de distans, alelouya, 7 feet, 6 feet, 6 feet, e an menm tan tou pou mete yon mask, alelouya, epi pou lave men w de tanzantan, alelouya, gen yon seri de bagay ke règleman ke yo te mande, ke yo mande de nos jours. Pou pa engage in foolishness, men pou pwoteje tèt ou. Men sa pa t anpeche, malgre mezi sa yo pran, sa pa anpeche kèlke kretyen riske vi yo pou yo kapab ede lòt pandan COVID-19 sa yo. E genyen ki fè aksyon sa yo vre pou ede fanmi yo, pou ede, m ap pale atravè lemond, paske I did a research, atravè lemond gen kretyen ki riske vi yo pou yo sove yon fanmi, yon lòt, yon vwazen, e ki riske pran maladi a, menm lè ke se pa tout moun ki te mouri, ki mouri de li menm, men gen moun ki pran li e ki pa meke paske li t ap eseye ede yon vwazen, yon vwazinaj. E dezyèm bagay ke mwen reyalize nan rechèch sa yo, alelouya, atravè istwa sa yo, se ke se te yon peryòd an menm tan tou ke te gen yon enstabilite o pwen de vi politikman palan, te gen gè sivil ki te vin devlope a Wòm, te gen anpil batay ki te fèt, anperè yo pa t gen chans pou yo te kapab dirije long enough pa rapò a gè ki t ap genyen. E nou jwenn ke de nos jours, nou santi ke gen moun ki fè konnen ke we are heading in that direction. Paske dènye fwa mwen te fè w konnen ke n ap viv nan yon tan, nan yon mond kote ke 3,3 milyon Ameriken nan lespas de 6 mwa achte zam lakay yo. Yo fè w konnen ke Amerika sitèlman achte zam mete lakay li, yo di w gen ase zam ki achte pou kòmanse yon ame. E pafwa gen moun ki santi ke li posib ke nou ka pral antre nan yon gè sivil. Paske twòp pwoblèm, twòp social injustice nan mitan nou. Nan mond sa a, vin jwenn kounye a la nou gen pwoblèm de racial, hallelujah, injustice, hallelujah, k ap fèt dans le monde. Chak jou, chak moman, w tande yon polis ap tire, yon polis ap tire. All it takes se yon snap pou yon moun fè. All it takes se yon gwoup ki kanpe pou fè yon aksyon. Epi sa w tande a pou fè pwoblèm devlope. Epi sitiyasyon ap sòti de yon state tonbe nan yon lòt state. Epi tout moun ame, epi batay mete pye. Paske twòp zam vann. Alelouya. Wi, nan tan sa kretyen yo te eksperyanse bagay sa yo, yo te eksperyanse pwoblèm sa yo, de gè sivil, men Bondye te pwoteje yo, why? Paske inite ke yo t ap, ki te egziste a, se pa inite n ap pale de nos jours la, non m ap pale, e sa fè m tounen back nan istwa, inite sa te diferan. Paske yo te pèsekite, lè moun pèsekite, ou gen pi fa, ou ka fè pratike inite pi byen, wi. Paske nou tout, lè yon bagay rive zanmi w, ou oblije mete bab pa w a la tranp. Paske demen ka kou pa w. So, Decius deklare, alelouya, yon pèsekisyon nan dèyè kretyen yo. Dan lane 250 AD, alelouya, li pèsekite kretyen yo, men li pa t reyisi, e li fail, paske li te bezwen detwi kretyen, li fail, li pa t reyisi. E pèsekisyon sa te vin repran ankò dan lane 303 AD, e plizyè kretyen te mouri pou la koz de levanjil. Yo rete fèm, yo rete konsekan avèk la pawòl de Dye, byeneme. Alelouya. Se te, la istwa fè konnen ke se te de moman ki te trè di pou la kretyènte. Men relijyon sa te siviv. E m te pale de sa yon fwa lè nou t ap preche sur evanjelizasyon e kouman ke kretyen yo te pèsekite rive jiska yon tan kote ke e atravè Konstanten legliz te vin gen yon break. E se la ke nou pral antre. Legliz te siviv pa la gras de Dye, byeneme. Kretyen yo te pote yon mesaj de la fwa, yo te prete yon mesaj de charite, yo te preche yon mesaj de equality, alelouya, devan Bondye. E mesaj sa yo te reyone fò pami sa yo ke sosyete a te rejte, an palan les pauvres, an palan sa yo, moun ki ke sosyete a te rejte, they call them the rejected people. Moun ki pa t unfortunate, moun ki pa t gen mwayen, ki pa t abite nan bèl kay, ki pa t abite nan bèl katye, alelouya, moun sa yo, se yo menm levanjil, ki te pran levanjil la, alelouya, ni Women, ni lòt nasyon, tout nasyon. E nou jwenn ke la kretyènte te vini relijyon ki te ka pi popilè, sitou pami lè fanm. Sa vin fè m konprann lè m ap kesyone pwen sa, alelouya, menm jan avèk de nos jours, fanm yo nan tan sa, sa ki te pase avèk medam yo? Medam yo te rete lakay yo. Donk, listwa fè konnen ke medam sa yo, se yo menm ki t ap edike timoun yo. Yo t ap edike timoun yo pou ke timoun sa yo te kapab genyen levanjil. Donk, sa fè m konprann kouman levanjil te fè vwayaje de jenerasyon an jenerasyon. Paske lòske manman yo ki te nan kay la, yo te kretyen, yo t ap bay pitit yo levanjil, e nou jwenn ke popularite of Christianity among women, hallelujah, have led. a levanjil pou li pase de jenerasyon an jenerasyon, a yon fiti, a yon jenerasyon fiti. Under Emperor Constantine, alelouya, e nou jwenn ke Christianity te vini, te sòti from yon relijyon ki t ap pèsekite, kote ke lafwa li te pèsekite, pou l vini relijyon ki te ka pli enpòtan in the Roman Empire. Wow! Byeneme, m vin reyalize nou tout bagay sa yo, priyè, lapriyè se li menm ki te kle. Prayer was the key ki te kenbe baz kretyen sa yo ansanm nan mitan tout pwoblèm sa yo. Te gen yon pwen enpòtan nan lapriyè. Mwen vin gen yon lòt konsepsyon de lapriyè. M vin ap kesyone lapriyè, men m di, men lè m antre nan tan pou kounye a la, alelouya, men amou sa ke mwen t ap li a, mwen t ap gade a, mwen pa wè l. Where is the love for one another? Kote aimer ton prochain comme toi-même? M pa santi l non. Se tankou ke se chacun pour soi, Dieu pour tous. Sa ki di sou chè ou nan mikwo se pa sa ki pratike nan reyalite. Ou konprann mwen? Donk ki vin fè ke lè m ap gade istwa de kouman ke lapriyè te ede kretyen sa yo a kenbe, alelouya, e ansanm ki te genyen pou yo te siviv obstak e pèsekisyon nou a, vin fè m konprann ke de nos jours, se pa ke kretyen pa priye, se pa ke nou pa priye, men se paske Bondye chwazi pou li pa tande tout priyè ki fèt a li menm. Bondye chwazi pou l pa reponn a tout priyè ki fèt a li menm. E lè m ap kesyone toujou, alelouya, m ap chache konprann, alelouya, m di, Senyè, men, pou mwen, se fè ke kounye a la mwen santi pou mwen pale de lapriyè ke Bondye pa reponn. Paske twòp moun ap priye, nou gen tèt a moun ap priye. Mwen vin reyalize ke Bondye se yon Dye ki souveren, Bondye se yon Dye ki chwazi pou l reponn nenpòt priyè ke l vle, nenpòt sa ke li vle fè, nenpòt sa yon moun mande. God choose pou li chwazi pou li reponn a sa ke li vle. Bondye pa limite. Men Labib fè mwen konnen ke Bondye pa tande a tout priyè. E gen menm 15 mo vokabilè, nou p ap pran tout non, m ap just kòmanse avèk li, ke ki nan lavi lèzòm, sitou kretyen, ki fè ke Bondye pa tande priyè yo. Premye, se egoyis. Moun ki egoyis. Nan Jan, nan Jacques 4, vèsè 3, li di, vous demandez et vous ne recevez pas, parce que vous demandez mal, dans le but de satisfaire vos passions. Gen anpil moun ki legliz k ap mande, men yo mande mal, paske y ap mande dans le but pou yo satisfè pasyon pa yo, tèt pa yo, afè pa yo sèlman. Alelouya. Ki fè, e sa fè m sot di w maten an, se sauve qui peut, alelouya. Se chacun pour soi, Dieu pour tous, alelouya. Sa ki di, se pa sa ki pratike. Moun ap priye, ap mande Bondye pou li menm sèlman. Se pa ke n ap di ke pa gon pwoblèm non avèk sa. Se ke Bondye konnen kè w. Ou selfish. Ou egoyis. E egoyis se idolatri ke li ye. Lè yon moun ap aji konsa, li gon nati egoyis nan li menm. Li pa konnen doulè moun. Moun ki konsa se moun ki numb, hallelujah, to the pain, hallelujah, that cause others to sometimes walk away from church. Paske yo pa kè. Gon seri de moun, alelouya, e kounye a la, nou kapab di ki kretyen oubyen ki anndan yon tanp, yon kote ke y ap adore, yo egoyis, yo pa kè de doulè moun. On manm legliz la gen dwa mouri, sa pa konsène yo. Paske se pa zanmi yo ki te mele yo. Gen moun ki konsa ki pa kè de anyen. Moun ki egoyis la, alelouya, nou jwenn ke moun sa, li Bondye, la parole de Dieu di Bondye pa tande priyè ou. Paske lè ke ou aji, ou selfish, alelouya, I'm talking about selfish people when I say egoyis. When you are being selfish, you are not glorifying God with all your heart, your soul, or your mind. There is no room for God. It's about you and only you. Gen otè yo ki rele William Gladstone, li di selfish is the greatest curse of the human race. Li di l'égoïsme est la plus grande malédiction de la race humaine. E C.S. Lewis di, selfishness has never been admired. Moun ki selfish, moun sa yo pa, ou pa ka admire yo. Gen yon saying ki di, he who wants everything loses everything. Celui qui veut tout, perd tout. N abitye avèk mo sa yo. Alelouya. Ou konnen fraz sa a ke mwen di w la, moun ki renmen tout ap pèdi tout. Paske pou sa, paske selfish, moun ki selfish, se sa k rive, gen yon sitiyasyon ou rive, kounye a lè w bezwen moun, moun pa la pou ou menm. God does not answer prayers of people like that. Dieu ne répond pas aux prières des gens comme cela. Bondye pa reponn priyè moun konsa, moun ki selfish, moun ki egoyis. Dezyèm pwen, alelouya, tip de moun sa yo, se moun ki regade inikite nan kè yo, ki gade enjistis nan kè yo. Moun sa yo, alelouya, se moun ki y ap mache, yo nan tout aktivite, wi, yo vle sèvi Bondye, men yo pa genyen la crainte de Dieu nan yo menm, men yo pwopaje inikite nan kè yo. Inikite. Lè mwen, la parole de Dieu dit nan Sòm 66, vèsè 18, vèsè 17 à 18, li di, j'ai crié à lui de ma bouche, et la louange a été sur ma langue. Li di, si j'avais conçu l'iniquité dans mon cœur, si wi, si j'avais conçu l'iniquité dans mon cœur, li di, le Seigneur ne m'aurait pas exaucé. Se sa Labib di nan le Psaume 66, vèsè 18. Senyè, si ke m te gen inikite nan kè mwen, Bondye pa t ap egzose. Donk, ki fè ke si w ap priye, ou gen inikite nan kè w, Bondye pa reponn a priyè w. Men li di, mais Dieu m'a exaucé, il a été attentif à la voix de ma prière. Donc, béni soit Dieu qui n'a pas rejeté ma prière, ki fè m konprann ke Bondye konn rejte priyè. Et qui ne m'a pas retiré sa bonté. Ouh là là, retire sa bonté. Souvan nou pran privilèj lapriyè pou nou menm. Lapriyè se pa yon privilèj li ye pou ou menm. Men lapriyè se yon gras ke Bondye fè ou, se yon don ke Bondye ba ou. Salmis la te konprann, alelouya, à quel point il était merveilleux que Dieu reçoive sa prière. Se bèl bagay wi lè w priye Bondye pou konnen Bondye resevwa priyè ou. M pa pale moun ipokrit non. Fòk ou sensè. Paske lòm pèdi senserite nan tan sa n ap viv la, lòm pèdi senserite. Lòm pa sensè a tèt yo. Anpil moun pa sensè a tèt yo. Y ap pwononse de mansonj, y ap bay tèt yo manti. Li di, il était que Dieu reçoive ma prière. E kòman sa rendra, sa vini bon a li menm. Li di, et qui ne m'a pas retiré sa bonté. Ouh! Paske lapriyè se yon kado ke li ye. C'est un don du grand amour et de la miséricorde de Dieu. Lè w gen opòtinite pou vin devan la prezans de Dieu Tout-Puissant, alelouya. Lè m al nan prezans Bondye, e pa tout lè, alelouya. Gen yon seri de bagay m pa fè yo ankò non. Lontan, m te konn al depi m te kabann nan fè yon seri de priyè, chich. M pa fè bagay konsa. Si m pa ka fè yon bon priyè, m pa fè l, m prefere m kouche m dòmi. Gen de tan m konn bezwen pase yon moman avèk Bondye. Li pran m jou wi, pou m ap prepare m, pou m al fè priyè sa a. Li pran m jou, li pran m jou, gen de priyè menm li pran m jou pou m prepare m al fè li. Paske li di ke si j'avais conçu l'iniquité dans mon cœur, ki vle di ke conçu l'iniquité dans mon cœur la, ki vle di ke konsyaman ou chwazi pou w komèt inikite. Ki vle di ke pou w pratike la mechanste, la mechanste san la repantans. E sa fè Miche 2 vèsè premye di konsa ke malheur à ceux qui méditent l'iniquité et qui forgent le mal sur leur couche, au point du jour ils l'exécutent, quand ils ont le pouvoir en main. Au point du jour, kou l jou, li egzekite l, espesyalman lè yo gen pouvwa nan men yo. Anpil moun gen pouvwa nan men yo. Lè pou yo egzekite linikite, pou yo egzekite mechanste, yo egzekite l wi. Paske moun nan te planifye, l konnen jou sa l vini, al vini pou vin regle avè w. Li vini tou prepare pou l deal avèk ou. La parole de Dieu di malè avèk moun sa ki medite, ki medite linikite et qui forge le mal sur leur couche. Li di, il convoite des champs, alléluia, et il s'en empare des maisons, et il les enlève, il porte leur violence sur l'homme et sur sa maison, sur l'homme et sur son héritage. Nan, li fè konnen ke malè a moun sa yo. Alelouya. Malè a yo menm. Menm David te rive nan yon pwen, li te komèt inikite. Paske l te medite le mal. Lè l chwazi pou l touye Uri, pou l te ka pran madanm Uri. E se sa fè ke nan le Psaume 32 verset 5, li di, je t'ai fait connaître mon péché et je n'ai pas caché mon iniquité. Je dis, j'avouerai mes transgressions à l'Éternel et tu as effacé la peine de mon péché. Yeah. Li di, j'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux. Lave-moi de mon péché et purifie-moi de mon iniquité. Wi, David konnen mo sa a, li fè eksperyans avèk li. Inikite. Se yon bagay ke, alelouya, ki lakay nou, ki nan kò nou, ki nan kè nou. Sa vin fè m konprann, alelouya, nan tan sa ke n ap viv la, piske gen yon seri de bagay ke lè kretyen poko pa fè fas avèk, nou eritye yon seri de bagay. Gen yon bagay ke m renmen nan istwa la ke m te li a, nou pral fini. Istwa la fè konnen ke medam yo, se yo menm ki pèmèt levanjil te konn ap preche de jenerasyon an jenerasyon. Vin arive nan moman advèsè la devlope yon taktik. Nan tan nou, gason al travay, fi al travay. Yo travay long hours. Timoun yo ale lekòl, yo antre nan kay la, e televizyon yo genyen. Fanm ki t ap bay bon enstriksyon, fanm ki te konn ap bay levanjil, fanm ki te konn ap kenbe mezon yo pou levanjil ale de jenerasyon an jenerasyon, yo nan travay. Ki vin fè ke jodi a, alelouya, lajenès ap fè fas avèk yon pwoblèm ki trè difisil, ki trè di. Paske travay manman an te konn ap ranpli nan mezon, bak nan tan kretyen, alelouya, te konn ap andire de pèsekisyon pou pèmèt levanjil ale de jenerasyon an jenerasyon, yo pa la ankò. Yo pa ap ranpli fonksyon sa ankò. Wi, plen fanm anndan legliz. Wi, yo tout kote. Men, fòk yo travay. E anpil ladan yo pa gen mari. Se yo k pou travay, se yo pou ki pran swen tèt yo, se yo k pou ki take care yo. E anpil ladan yo, mari yo kite yo, se yo pou ki ni manman ni papa. Donk, pa gen tan pou yo dispèse levanjil, la parole de Dieu. Inikite. Alelouya. Separe nou de Dieu. E peche yo. Alelouya. Separe nou de Dieu. Men li di, men la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre. Alléluia. E li di, mais ce sont nos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Car ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêchent de vous écouter. Alléluia. Gen moun ki genyen pwoblèm sa yo nan yo menm. Lè w konsa ou priye, Bondye pa tande priyè w. Sa vin fè konprann eta legliz de nos jours ki fè ke legliz fèb paske gen anpil bagay ke labib pa vle, li pa renmen, epi li pa tande moun ki priyè, moun ki pratike bagay sa yo, epi nou jwenn yo, alelouya, nan tan ke n ap viv. Lajistis, pèsòn moun pa call pou jistis. Alelouya. Lòm p ap chache lajistis ankò. Kretyen de nos jours fè Jezi Kris tounen, alelouya, yon moun ki te konn ap mache de men nan zòrèy li, men l sou bouch li, epi men nan je l. Li pa wè anyen, li pa tande anyen, ni li pa ka pale. Jezi pa t janm te konsa. Jezi se yon nonm ki te konn pale. Jezi se yon nonm ki pa t pè moun. Jezi pa t pè lè relijyon, lè religious leaders nan tan li. Jezi rele yo race de vipères qui vous a appris à fuir la colère à venir. Jezi pa t rantre nan tanp la, li wè dezòd ap fèt nan tanp la, li rale baton, li vide baton. De nos jours, tout moun bouche je yo nan tout sa k ap fèt, anpil enjistis ap fèt, men tout moun bouche je yo, tout moun bouche zòrèy yo, epi tout moun men nan bouch. Epi n ap chante, n ap priye, epi nou prale nan syèl. Non, m vini pou m denonse jan de levanjil sa, paske se pa sa Labib anseye. Enjistis. Moun ki pratike enjistis pa prale nan syèl. Alelouya. Moun ki pratike enjistis, priyè w pa reponn. Paske il faut que ou pran kwa w pou swiv Kris, e lè w pran kwa w pou swiv Kris, ou pa ka pratike yon vi de jistis. Alelouya. Alelouya. N ap rete la. M pa kontinye. Paske mesaj la anpil devan m. E kòm mwen te di ou, gen 15 pwen, alelouya, pou mwen ta pale. E nou sèlman sou nimewo 3. Ke Bondye ede w a konprann yon lòt lè. Ou a tande rès mesaj sa. Ke Bondye beni w.